Bonswa, bonswa fanatik nou yo, nou konnen l deja. So, li pa lòt ke nou menm e l ap toujou nou menm, but nou nan zòn nan ankò. E nou pral arive jwenn Alix. E, bon, paske de jou an jou ke m wè bagay yo ap vin plis avanse. But se enpòtan pou nou, konprann, pou nou fè yon pale avèk Alix. E, Alix, Alix, sa k gen la? Monchè, nou nan zòn nan ankò, ou konprann byen ke nou fè bagay yo sanzatann. E di m non, monchè, m wè kòmsi pwojè yo yon ti jan plis avanse, sa k pase menm? Paske dènyèman m te vin la, m te wè bagay yo yon ti jan pi piti, e m wè gwo bagay k ap fèt la menn. Di m kòman pwojè yo ye la aktyèlman la bagay. Bon, premyèman nou salye CJ Production ki avè nou la, nou di w respè pou ou pou travay sa w ap fè a. E nou di w sa ankò, n ap toujou kontinye travay. An premyèman, nou di bonswa tout moun k ap al gade videyo sa. E pa bliye ankò, non pa nou se Alix, e se yon pwofesyonèl ki an Repiblik Dominikèn e ki ap goumen sitou avèk jèn ayisyen yo, kòman yo menm pou yo aprann metye, kòman tou pou yo avanse e nan travay yo. Paske nou te di sa deja, e nou menm nou kwè nan travay. Paske yon fwa ke ou kwè nan travay, e m kwè tout rèv ou kapab reyalize. Lè w gade, e sitou sa m di nou an, e sa se ti mesye yo. Sa vle di pou m byen di nou, nou ka gade chak grenn moun sa w wè la, sa se Ayisyen. La pa gen Dominiken pami nou. Ou konprann sa m di w la wi? Se enpòtan, se enpòtan. Se pa mwen menm pou kont mwen k fè travay yo. Se mwen menm avèk tout jèn Ayisyen sa yo wè la. Gade yo byen pou wè. Sa vle di, monchè, mwen renmen travay la anpil. M kwè si w ap gade jèn sa yo, imajine w, gade yon jèn, yon jèn talan. Parèt non frè m, sa k ap fèt la zanmi m? Boul respè. Sa vle di menm lè w wè cheve a nan tèt nèg la, pa vle di ke yon move bagay pou sa. Gade men l. Misye son travayè. Moutre, moutre. Sa vle di, son travayè. Ok, enpòtan. Gade yo pou wè, e pa voye moute, n ap voye moute. Ok. E men yo. Tout sa w wè la, ou mèt pran, ou mèt gade atè a la, ou pran tou nwè, se ti mesye sa yo k koz mwen m reyisi. Ok, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Bon, mesye, mesye, anpil love pou nou. E m kontan avèk nou la, e m remake ke n ap fè yon pakèt travay nan Repiblik Dominikèn. Paske mwen menm souvan fwa m toujou ap tande kisa k ap pase e kijan Ayisyen yo ap fonksyone. Kidonk, mwen m vin la pou m konnen, mesye, kijan nou gen ase de fòs, mesye, pou nou kanpe, pou nou mete tout pote sa yo atè. Ou konprann? Di m kisa k pase, di m, pale avè m. Hein? Di m non, fò n pale, mesye, fò n pale, en Cerilien, di m non. Bon, mwen non pa m nèg Pòdepè, natif natal. Ok, enpòtan. Nou n ap viv nan Repiblik Dominiken, se yon pakèt pwofesyonèl ki la. Ok, m renmen sa. Anpil, anpil love, anpil love. Paske si peyi nou te bon, men nou fin aprann metye isit la, nou t ap tounen lakay nou, n al moutre lòt ti piti yo metye a. Paske peyi nou pa bon, nou sètoblije rete isit. On gwo pawòl ou di la, on gwo pawòl ou di la, man. E n ap travay, jounen jodi a Dominiken pa ban nou respè, ke se nou k ap moutre yo, se nou k ap fè yon pakèt seri de bagay pou yo nan peyi nou, nan peyi pa yo. Ok, men kòmsi, èske ou gon pil tan isi an, omwen de 4 an ou plis ke sa, m pa konnen, paske jan m wè, m sanble yon nèg kòmsi ki prèske, yo prèske rele w dominiken, ay m wè kreyòl la pa fin twò alèz, ay. Gade, m nan 10 an isit. 10 an? Wi, m ap viv. Ok, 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 ok. Men ou toujou al Ayiti, ou al wè moun yo, bagay? Nan 10 an, m ale 2 fwa. Ok. M ale anpil fwa. Ok, monchè, ou konnen peyi a e peyi nou li ye, n ap toujou pull up ladan, ou konprann sa m vle di w lan. Ebyen, monchè, anpil love pou ou menn, m kontan ti pale sa. Ok, nou gon lòt gran frè nou la, anpil love ankò. Sa k ap fèt la menn, kòman sa ye menn? Respè jiskobou, wi. Ou konprann? M se Da Jonas, depi Grison Gad, Ok, Cap Haïtien. Ok. Se yon reyèl plezi, nou sot swiv pou bezwen paske nou kite fanmi, bagay yo pa nòmal pou yo. Ok. Peyi Dayiti se yon peyi ki vire an lanvè, tout bagay kanpe wòch sou wòch, metal sou metal. Bon, se yon reyalite, n ap kreye bèl travay la a, epi menm enjenyè a kontan ansanm avè nou paske n ap fè bèl pwofi. Enpòtan. E pi devan toujou, n ap retounen ansanm avè yon dènye rezilta ann Ayiti, kote ke n ap retounen ansanm avè yon metye pou nou defann tèt nou. Monchè, nou espere sa, nou espere sa, e m kontan pale avè w, e Don Jonas. Yeah. Ok, se te yon reyèl plezi pou nou ansanm avè w, men so kouraj, kenbe fèm, menm si peyi nou pa bon, men nou espere ke yon jou kanmenm Bondye ap di yon mo pou peyi a kanmenm, frè m. So, anpil love, man. Yes, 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 yes. So, men n ap gen la, n ap gen la. So, nou chaje anpil, anpil pwofesyonèl. Ou konprann sa m vle di w lan? Zanmi m, sa k ap fèt, frè m? Anfòm wi, bòs. Mwen menm, kòman w ye menm? Bon, ou konnen nou anfòm gras a Dye. Di m non, kòman w ap bouje la? Paske ou konnen m pase wè Alix e sanzoubliye m wè l gen yon pakèt e gran travay ansanm avèk li. Bon, m ta renmen pou prezante w menn, pou di kijan w rele e kibò w ap viv ann Ayiti an e kisa k mennen w isi. Bon, pou byen di w, bòs mwen, mwen menm an Ayiti yo rele m Yvenel, pero aki Sendomeng, m ap viv Puerto Plata. E pou Puerto Plata, yo rele m Pelotero. Pelotero. Aki, mwen menm pou Ayiti, mwen se nèg Basen Ble, natif natal. Ok, enpòtan. Basen Ble, natif natal pou Pòdepè. Ok. Oubyen di w, aktyèlman la ke m tonbe nan konpayi sa la, e m gen mayèt Bòs Frisnel tou, ki anfas nou. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. Ok, Alix, ok, vrèman. Oubyen di w, mwen se yon body girl, m pega blo. Ok. M pega wòch. Jan moun yo konn di bò isi an, yo rele sa Albani. Albani. Ok. An Ayiti yo di sa fòmann. Ok, an Ayiti, ok, enpòtan, so mwen renmen sa anpil. Pou pati konstriksyon, m fè tout bagay nèt nan pati konstriksyon. Men ban m di w, kòmsi, èske, kisa k pase, ou konnen menm si peyi a tèt anba, ou konprann, men kisa w ta renmen di jèn yo ki an Ayiti an e ki ap soufri paske bagay yo an ti jan pa bon? Pou sa ke m ap di jèn ki an Ayiti yo, si ke an tout fwa ke ou wè Ayiti pa bon pou nou, e Ayiti manke travay, e nou wè se dirijan yo k ap kraze Ayiti, e m ta renmen ti jèn ki Ayiti yo, m pa enterese yo etou, m pa pou dya yo, pou yo te kapab okipe gwo an tèt yo k ap ba yo zam, pou y ap al kraze, brize. Bravo, ou konprann? M ta mande yo, just, tcheke yon pasè, just mete yo Sendomeng, dekwa ke aprè mwen te fè 5 goud, 10 goud, e yo konnen y ap manje l ak kè kontan, ak kè poze, p ap gen moun ki pral lage dèyè yo pou tiye yo, e pou pral ba yo kòb pou yo fè manifestasyon, pou yo pral ba yo 1 milyon de goud, pou yo pral kraze Ayiti, pou yo pral boule, kraze, fè manifestasyon. Monchè, anpil love frè m, m kontan, m kontan, m kontan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Monchè, enpòtan. E pa bliye pou m byen di w la se yon bann gwo aktè k ap travay la. E bagay, e bagay nèt. Yo, monchè, sa se enpòtan. E la nou gen, genlè, misye se yon gwo bout komedyen, m pa konnen si yo konn misye sou rezo a. Ok, sa k ap fèt? Djadja. Men sa vle di ke genlè misye se yon ekriven tou. Di m non, e Frantz, ou konnen n ap pase pa bò isi, nou wè gen bèl travay k ap fèt, e ou konnen Alix li menm. Di m non men, kòman nou fè, kòman nou arive fè tout bagay sa yo, paske se pa yon bagay ki vrèman fasil pou Ayisyen, paske pou jan m tande Ayisyen ap kòmsi andire yon pakèt pwoblèm an Repiblik Dominikèn. Imedyatman ke sa rive konsa, m di bon, se yon plezi pou mwen pou m vin kote nou, pou nou di mesye, kijan nou gen fòs ak kouraj mesye pou nou rive la menn. Frantz, n'est-ce pas? Monchè, travay la la, ou deja konnen. Ok. Depi gen Ayisyen yon kote, ou konn Ayisyen se yon bèt, jan yo di. Non, Ayisyen pa bèt. Non, jan yo di a, jan yo di a. Non, non, sa se yon, sa se. Majorite panyòl, se sa kòman yo rele nou. Ayisyen se yon bèt, pou nou menm nou se moun. A men mwen menm mete li pou bèt, nou mete li pou moun. A men deja konnen, se yon bagay Ayisyen entèlijan anpil. Wi, sa se sa. Nou gon mayèt la, m kapab rele mayèt la, li sou tèt nou. Ok. Ricardo. E Alix. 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 Se Alix. Menm nou tande di tout non, nèg la, se yon nèg ki fò li ye. Ok. E m gen yon lòt ankò ki se ti frè Alix, se yon lòt ankò, se tèt chaje. Tèt chaje. Anpil love. Ok. Se yon tèt chaje, depi la, se kòmsi ou pa ka voye kaka. Monchè, ok. Anpil love zanmi m e m kontan bagay sa yo menm. Ok, sa se ti frè Alix. Ou konprann? Sa k ap fèt, sa k ap fèt frè m? Di m non, so, kòman w ye menn e prezante w, ban m non an menn, ou konprann? Monchè, pou nèg ki pa konnen m, pou moun ki pa konnen m yo, mwen, mwen se atis Fedler. Fedler, Fedler. Ok, mwen se ti frè Alix. Ok, ok. M kapab di w mwen menm, m te Ayiti, ke m kapab di w Ayiti pa t gen anyen. Yo vle di vire tounen, se kraze brize, ou pa ka jwenn kote pou avanse. Ok, m te vin deside antre Sendomeng kounya. Bon, m gen enpresyon ke sa se tout jèn an Ayiti eseye rantre yon kote epi pou yo eseye reyisi nan vi yo. Men yon ti kesyon ki pa twò, ki p ap twò deranje. Men èske se Ayiti w aprann metye ou isi nan Repiblik Dominikèn? Bon, m p ap ba w manti frè pa m, mwen menm mwen te Ayiti, mwen pa t janm konn anyen. Ok. Se lè ke m vin antre an Repiblik Dominikèn, mwen fin jwenn gran frè m lan ki se Alex. E pou moun ki pa konnen l, si w bezwen konnen l plis, ou ka ale tcheke l sou IG se Toube Chal. Ok, enpòtan. Misye fè anpil bèl travay. Ok, ok. E misye se yon gwo bout tonton mayèt, si tout fwa jodi a w wè m nan plas sa jodi a, se akoz de li frè m. Monchè, e m byen kontan paske ou rekonesan avèk sa. Monchè, sa m te ka di ki vrèman enpòtan, men kenbe fèm menm si peyi nou pa bon, men kanmenm n ap travay, n ap mete may, m panse yon jou kanmenm, Bondye ap di yon mo pou peyi nou kanmenm frè m. Respè, one love. Monchè, anpil love, anpil love. Ok, ann ale konnya. An nou kontinye paske fò nou wè travay la e fò nou wè kote, kòman nou menm n ap n ap vire. Sa yo rele an Ayiti, yo rele sa yo etriye. E nou menm nou rele yo isi an Ayiti, yo rele yo. Yo, Ayiti yo rele l etriye, isi an yo rele l alo. Isi an yo rele alo oubyen estrido. Ok, ok. E an palan de sa, nou voye yon gwo bout big up pou tout nèg k ap fè yon travay pozitif an Ayiti. Se pa negatif, sitou avèk polisye yo. Ok. Sa nou gade sa la, sa se kote nou menm, se kote nou menm nou koupe fè. Sa k gen la, mesye, sa k gen la? Sa se materyo. Ok. Sa se materyo pou koupe fè yo, nou wè l, se yon bagay. Fè yon ti koupe, fè yon ti koupe pou mwen, mesye. Koupe, koupe, epi wè jan li koupe, men li. La, se pa yon bagay ki, jan li a, la se bagay. Men se, ti mesye sa yo, se pou sa nou gen yo la espesyal pou koupe fè, k ap ban nou fè. Ok, m kontan, mesye. Tout fè nou wè koupe la, se nèg sa yo ki koupe l pou nou. Mesye, anpil love pou nou, mesye, paske menm si bagay yo pa fasil nan peyi nou, men nou chwazi yon kote kanmenm pou nou debat. Anpil love. Kenbe la, wi, frè m. Yes, yes. Yeah. La, ou mèt gade sa y ap fè a. La, se kote nèg yo ap dob la. Ok. La, se nèg yo k ap dob la, men gade. Eseye yon ti pale kreyòl. Eseye pale yon ti kreyòl pou moun yo ka konprann. Vini. Sa se yo menm, se etriyo y ap fè la. Gade byen pou nou wè jan y ap fè l. Ok, ok. Gade. Ou mèt kite kamera sou misye. Men li. Sa se pwodiksyon ayisyen li ye. Sa se pa blan k ap fè l la, se ayisyen. Tout sa w wè ki fèt la a, se nèg sa yo ki ban nou tout etriye sa yo pou nou travay. Alò m pa konnen si w ta poze yon kesyon, èske yo ta vle reponn kesyon an. Bon. E pa bliye, ou menm ki pral gade videyo sa, e pase abòne avèk chanèl la ki se AS JC Toubichal. N ap toujou travay, nou p ap dekouraje, men se yon sèl bagay nou menm, nou kwè nan Bondye premyèman epi nou kwè nan travay. Paske depi w kwè nan travay ou, depi w kwè nan Bondye, m kwè tout sa w ap fè kapab reyalize. Se yon sèl bagay, nou menm ki pral gade videyo sa, pa kwè de sa moun yo ap di nou, pa kwè de sa y ap di, men se kwè nan sa ou menm ou kapab fè. Nou pa konnen gran paran an, se nèg ki ban nou plis sèvis. Zanmi, eskize m mesye, padon si m deranje nou, kenbe sa. Frè m, sa k ap fèt zanmi m? Monchè, m wè ke w ap frape di di la. Monchè, e byen ke m wè nan ti jan, m pa konnen si sa ap deranje si m ta poze 2 kesyon sèlman. Monchè, e byen ke m vin la, e w ap travay, paske dènyèman m te vini, men nou pa t gen tan pou n te pale. Ou konprann? Kidonk, men kisa kòmsi ki fè w kòmsi ap travay vit konsa, paske menm si yo toujou di Ayisyen entèlijan. Di m non, èske depi Ayiti w aprann metye osinon isi a menm? Depi Ayiti m aprann metye. Depi Ayiti. Men koz pwoblèm peyi li rann ou, ou pa ka viv nan peyi w pou bay peyi w sèvis. Paske peyi a pa itil anyen, m oblije met kò m deyò, m vin chache lavi lòt kote. Monchè, nou espere ke kanmenm peyi a gen pou l bon, tout bagay ap pase. Monchè, e byen si ba yon ti tan, m pa konnen. Frè m, zanmi m, kòman w ye? Genlè misye lwen. M salye misye, misye meprize m, pa gen pwoblèm. Nou gon dominiken, bon nou pa fin twò rive sou li paske ou konnen bagay yo jan yo ye deja. Ebyen se la tou nou, an nou avanse isi. Paske kòb la li menm li gran, e mwen di nou sa deja, tout aparèy sa yo nou wè la, se travay la, men travay la poko kòmanse, sa se kòmansman an. E m pa ba w manti, ou menm jèn ki ta vle aprann metye, ki ta vle gen yon metye konsa nan men w, ou mèt te an Repiblik Dominikèn, se yon bagay ou ka toujou tcheke Alix. E san oubliye nou gon gwo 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 bout bòs n ap big up ki se Bòs Ekto, san oubliye Bòs Ekto Pierre. Se yon nèg jounen jodi a si w wè m rive nan etap sa m ye a, se gras a Bòs Ekto. Apre Bondye. Apre Bondye se gras a Bòs Ekto, Bòs Jean Claude, m p ap janm sispann felisite nèg sa yo. Epi ankò nou gen yon bòs ankò ki rele Bòs Kalito. Nèg sa yo rann nou anpil pou nou kapab rive la. Epi ankò, bon, e CJ mwen gen yon pawòl tou mwen menm m ta vle di w. E pandan ou menm tou w ap fè travay sa, e nou pa konnen ou menm èske ou menm kisa w fè, e ou menm tankou menm tou kisa w fè aprè sa w ap fè la, e ou menm kisa w fè aprè, m pa konnen si w pa gen yon lòt bagay ou fè. Bon, ou konnen an reyalite nou menm kòmsi Ayisyen, nou pa gen yon branch ki egzat vrèman. Men nou fè yon pakèt efò nan vi nou, ou konprann. Paske m kwè w se yon aktè, m kwè w se yon atis, yon ekriven. Men se sa ke m vle rive sou li, paske mwen menm, mwen ekri, ou konprann, mwen ekri, epi, chanèl ou a rele ankò? Mwen ou konn e CJ Production. CJ Production. Ou konprann, se CJ Production, si yon moun vle al gade, e feyton nou fè, e se si nou pote yon bèl, anpil bèl konsèy pou moun yo, ou konprann. Sa vle di, mwen menm, m se yon nèg, malgre m piti, men m gon pakèt bagay ki nan crâne nan. Ou konprann? Men sa vrèman fè m plezi paske m wè pou efò ou fè sou YouTube e m wè ou rive lwen, se pou rezon sa ki fè m di fòk mwen chache konnen kiyès ki gwo bout tonton Alix sa. Ou konprann? Sa vle di ke men rezilta, men men an kòman li ye. Sa se pa zam li ye, sa se men li. Sa se sa li ye. Ok. Men li, se sa k zam li. Enpòtan. Avèk Bib lan. Se li k zam nou, pa gen lòt zam ankò. Sa vle di, nou menm, ti konsèy ke nou menm n ap pote pou jèn yo ankò, n ap retounen pou tounen avèk konsèy la, sa se videyo 2 a, pa bliye. E videyo sa, nou pa konnen nou gen pou nou rive ata jiska 10. Vire tounen, n ap moutre pèp lan ke kisa n ap fè. Ti konsèy ke mwen menm m ap pote pou jèn yo ankò an Ayiti, Sa vrèman enpòtan. Ann fokis sou travay nou, ann fokis sou lekòl nou. Ann pa kite ti monnen mete nou devan pou n al fè sa k pa sa, pou nou fè lavi nou pase mal. Paske lè w ap travay, m kwè se pi bèl bagay nan lavi w lè w travay ou reyisi. E m santi ke lè m travay m manje 100 goud, m santi se yon gade, se pi bèl vi pou mwen avèk 100 goud mwen travay la. Antouka mwen m di nou kwè nan Bondye epi kwè nan travay nou epi ke Bondye beni nou. Se yon sèl bagay m p ap bliye salye polisye yo an Ayiti k ap fè yon gwo travay. E m salye nou mesye, kenbe la mesye, bravo, kenbe la. Bravo, bravo, Men se yon sèl bagay, an nou fon ti pale de bra kale e an Ayiti a. Mesye, se yon sèl bagay m ap di nou, lè n ap fè bra kale yo, fò nou enpe pridan paske gen anpil inosan k ap peye pou koupab nan bra kale. Apre sa, sa k merite bra kale, ba yo bra kale. Men se yon sèl bagay m ap di nou mesye, e depi nou wè nèg la te gentan remèt zam, li leve men anlè mesye, m kapab di nou pase. Menm Bondye te padone mesye. Fò nou aprann padone. Fò nou aprann padone. Depi l remèt zam. Si nèg la remèt zam, li leve men anlè mesye, fò n padone. Paske, wè nèg sa yo mesye. Egzanp, wè mwen menm. Egzanp, sa m ap di w lan. Wè lè n pran Izo, lè n pran 2 gran sòlda sa yo. Si nèg sa yo nan gran peyi, nan gran peyi, nèg sa yo p ap mouri. Non. Pèmèt mwen m di sa, nan gran peyi yo p ap mouri. Poukisa yo p ap mouri? E lè w pran Ayiti se yon peyi ki pa gen lame, yon peyi ki pa gen fòs. Men si Ayiti te gen lame, te gen vrèman chèf, nèg sa yo pa t ap mouri. Nèg sa yo t ap yon kote espesyal, ou bouche nèg sa yo yon kote espesyal, w ap ba yo manje, w ap ba yo, epi nèg sa yo w ap fòme yo, pa konnen demen se ki jan, ki pyèj ou kapab gen pou peyi w la, epi nèg sa yo te kapab sove nou ladan l. Men, se yon sèl bagay, nou p ap fè plis literati toujou, dja nou fini la, ke se la nou mete fen, pa bliye se Alix, ankò pa pase, pa bliye pase avèk. Pase wè nou sou chanèl la ki se ASJC To Be Charles epi CJ Production e nou toujou la nap travay epi respè pou ou gran bòs Hecto an gran plan nap toujou felisitew e nap toujou salyew ke Bondye beni nou et avèk Jezi. Ok frèm, anpil love wi frèm. Ebyen ok, ok jan nou te wèl deja a, so mwen jis jwenn avèk Alix. Bon misye se yon nèg ki vrèman vrèman ankourajan paske malgre peyi nou pa ofri nou anyen men nou vini nan peyi Ayiti. E nou vini nan, eskize m, nou vini an Repiblik Dominikèn pou nou vin chache lavi, malgre anpil desepsyon, ben, nou pran l kanmenm, paske vi Ayiti an pa fasil, ou konprann, men antouka, jèn Ayiti yo pran kouraj kanmenm, malgre imilyasyon, pran fòs, pran kouraj, m espere ke nou tout ap vini, ap vini, ap fini, e kòmsi tout bagay ap fini pase byen kanmenm, ou konprann, e ankò yon fwa, ke Bondye beni nou e ke l pwoteje nou. Kouraj!